pays, pour les ancêtres. M pral fè w fè yon egzèsis la a ki vrèman enteresan. M ap kòmanse ti mizik sa avèk vwa m, epi w ap fini l rès la pou ou. Pour le pays, pour les ancêtres, marchons unis, marchons unis, dans nos rangs, point de traîtres, du sol, soyons seuls maîtres. Mèt André. Non, ann avanse, pa di m ou pa konn im nasyonal la. Sa a bèl wi, Mèt André. A 8 è di maten yo chante bagay sa. Wi, men se nanm nou wi. Se sa ki tradui souverènte nou wi. Wi, enpòtan. Se pa li ki tradui souverènte. Catherine Flon, Justin Lhérisson. Ann avanse, ann avanse. Non, men se sa sèlman ki ribrik la wi. Ann avanse. Non, Mèt André Michel, ann ale. Chante mizik la. Franchman, ann avanse. Ou pa konnen l? Ann avanse. Bon, e nou fini, nou fini, se sa. Donk, Mèt André Michel, ou pa konn im nasyonal la? Oh, kòm ta fè al repete bagay sa la, monchè, m pral nan chante a. Non, men se konnen fò w konn mizik la. Non, m pa kapab, mezanmi. Ou imajine w ta rive prezidan de la repiblik oubyen premye minis, ou rive yo lage mizik la. Sa 8 è di maten. Non, men li pa oblije 8 è di maten. Non, m pa nan bagay sa. Sa k ou pa ladan l? Ann avanse. Mwen genyen yon zanmi mwen ki pral monte yon bis epi li wè chofè sa. Men se yon chilyen ke misye ye. Pandan ke ayisyen an ap parèt epi misye di Ayiti! Epi konpatriyòt la deside fon ti pale avèk chilyen an ki se yon chofè, li di, Ou vle chante pou Ayiti? Epi chofè a di san pwoblèm l ap chante pou Ayiti. Li dakò pou konpatriyòt la filme l, epi li fyè pou l chante im nasyonal Ayiti a li menm. E misye tèlman chante im nasyonal la byen, m panse ke misye renmen im nasyonal la tou, pou l pale espanyòl li pa pale kreyòl, e pou l mete nan tèt li bon jan kreyòl la pou l chante im nasyonal la, pou l mete im nasyonal la an valè e piblikman pandan ke l se yon chilyen e l fyè pou l chante im nasyonal Ayiti a. Misye pa pè. E nou tout nou wè ke l pa pè e l ouvè kò l pou l chante im nasyonal la san strès, san pwoblèm. Gen anpil chilyen, chilyèn ki fou la pou aprann lang kreyòl la. Kote ke nou menm Ayisyen, n ap nye lang nan, kote ke nou menm Ayisyen nou pa vle ba l valè, e lòt nasyon yo y ap goumen pou yo aprann lang kreyòl la. Se konsa, mwen tonbe sou yon videyo ke Pi Lwen Ke Zye li menm ke l ap fè, e lè sa li te genyen kòm envite Mèt André Michel, politisyen, epi li te deside fè yon ti egzèsis avèk André Michel. E li mande Mèt André Michel, l ap kòmanse chanson an, men l ap fini l. Mezanmi, nou t ap gade kòman ke Mèt André Michel gade yon silans total. Mèt André Michel pa vle chante im nasyonal la pou l pa fè erè e li pè pou l pa di sa ke l pa dwe di nan im nasyonal la, epi li di w se a 8 è ke yo chante bagay konsa. Èske Mèt André Michel monte drapo chak 8 è? Èske Mèt André Michel travay li menm a 8 è? A kilè l leve, a kilè l pran travay e a kilè l chante im nasyonal, kilè l monte drapo? Li fè wont sèvi kòlè paske li pa ka chante im nasyonal la. Li pa vle di yon bagay ki pa sa nan im nasyonal la pou yo pa ri l. Antanke yon dirijan, yon politisyen, antanke yon mèt, sa fè wont anpil pou kanpe pou ap di ke ann kontinye ann ale ou pap chante bagay konsa. Sa montre ke se im nasyonal la ke w pa ka konnen. M pa bezwen di w kisa w ka fè pou peyi a. Misye sa fè wont anpil pou wè jan misye ap di w ann ale li pap chante bagay konsa. E tandiske lajan peyi a bèl nan men l, li kontan pou l ap manje lajan peyi a, epi menm im nasyonal la l pa konnen. Misye pa wont li fè je l byen chèch. epi pou l di w ann kontinye, ann avanse. E pa sèlman André Michel ki pa konn im nasyonal la non. Gen yon pakèt otorite e gen yon pakèt e yon pakèt dirijan peyi a k pa konnen l tou wi. E pa sèl misye k pa konnen l non. Sa s on wont e sa s on desepsyon tou. Si mesye Rigolo te konnen André Michel konnen im nasyonal la l pa t ap ba l pou l chante l. Li t ap ba l yon lòt bagay. Se paske mesye Rigolo konnen ke misye pa konnen im nasyonal la ki fè ke l deside kòmanse chante a epi pou l di misye fini l. E misye pwouve ke l pa konnen l. E misye pwouve ke li pa ka chante im nasyonal la. Ou gen rezon pou w pa ka chante l paske pa anyen serye n ap regle pou peyi a. Se nòmal pou w pa ka chante l paske w pa fyè pou chante im nasyonal la paske w pa travay pou w ap manje lajan peyi a nan eta sa a. Ou pa ka ap di Marchons unis dans nos rangs prints de traîtres. Du sol soyons seuls maîtres. Mèt André Michel di, eh! Mwen menm, m p ap vin chante bagay sa la. Mwen menm, eh! Non, non. M p ap vin fè moun ri m la. Mwen menm, eh! M prefere pran wont lan konsa. Jan ke bouch nou lejè pou n di n ap redui peyi a an sandr, jan ke bouch nou lejè pou n di ke n ap bloke tout kote, n ap met dife, n ap bare, se sa ki solisyon Ayiti. Bouch nou lejè pou n di n ap met dife. Bouch nou lejè pou n di n ap kraze. Bouch nou lejè pou n di solisyon Ayiti a se nan bare wout, kraze brize ke l ye, met dife. Se nòmal pou n pa ka konn im nasyonal la paske nou pa bay peyi a valè. Se nòmal pou nou di n ap kraze, n ap brize, n ap rann peyi a an sandr pou n detwi l. Paske se degouden n ap chache mete nan pòch nou, se degouden n ap jere pou n plen pòch nou. Se nòmal pou w pa konnen im nasyonal la paske ou pa vin travay pou Ayiti. Mwen ba w garanti sa, m ta renmen ke kèlkeswa jounalis k ap fè yon entèvyou avèk otorite ayisyen, w ap wè ke poze yo chak kesyon sa pou yo ba ou im nasyonal la, w ap wè gen yon pakèt ladan yo k p ap ka ba ou l. Gen senatè k p ap ka ba ou l. Gen depite, gen kazèk, gen premye minis, m pa kwè y ap konnen bagay sa nan bra tèt yo. Pouvwa a bèl pou yo fè kòb la, pou yo piye peyi a. Lajan bèl pou yo fè. Bouch yo lejè lè y ap manje lajan peyi a. Bouch yo lejè lè ke y ap ri, lè ke y ap piye peyi a. Men im nasyonal la, sa p ap ba yo lajan. Men mete nan bra tèt yo pou yo konnen kòman pou yo detwi yon peyi, y ap konnen l. Yo gen nan tèt yo pou yo redwi yon peyi an sandr. Yo gen nan tèt yo pou yo fè malere ak malerèz ap soufri. Yo gen nan tèt yo pou y ap di bloke. Yo gen nan tèt yo, yo gen tout estrateji pou yo detwi yon peyi, pou yo vòlè lajan peyi a. Men yo pa gen nan tèt yo pou yo konnen im nasyonal la ki sa ke l vle di. Misye pa t ap janm ka chante chante sa a, paske l konnen tout sa l pral di nan im nasyonal la, li konnen se lekontrè. Mwen panse ke egzèsis sa a, mesye Rigolo, li t ap enpòtan a chak otorite ke w kwaze pou fè l avèk yo. Lè yo konnen y ap vin nan emisyon an, w ap poze yo ti kesyon sa, oubyen w ap fè ti egzèsis la avèk yo, petèt y a manyen aprann im nasyonal la, petèt y a manyen kapte im nasyonal la nan bra tèt yo, pou lè yo parèt yon kote yo ta di pou yo chante im nasyonal la, omwen y a vide im nasyonal la atè. Mwen ta renmen se yon lòt prezantatè etranje ki pou ta poze yo kesyon sa, pandan ke tout lemond ap tande yo e ap gade yo, menm im nasyonal yo ke yo pa konnen. Sa moutre w ke nèg yo pa panse pou peyi a vre. Mèsi anpil, Maître André Michel. Mèsi anpil, Mesye Rigolo. Egzèsis la m ap mande w fè l a chak otorite ki patisipe nan emisyon lan mwen. Pou wè ki kantite de nèg k ap manje lajan peyi a ki pa konnen im nasyonal la. Pou wè kantite de nèg k ap vòlè lajan peyi a ki pa konnen im nasyonal la. Egzèsis sa a pral aprann yo pou yo kòmanse mete im nasyonal la nan bra tèt yo. Pataje ti videyo sa pou l rive jwenn lemond. Pataje ti videyo sa pou wè kote ke yon chilyen alèz, li pran plezi pou l chante yon im nasyonal ki pa menm peyi pa l, pou yon otorite l pa fyè pou l chante im nasyonal li. Men, nou gen sou nou ti mesye. Men, humm, otorite ayisyen sa yo, humm, nou kapab, nou kapab e nou kapab.